Radyo Alès Inter. Yè swa, Djakout te sipoze jwe avèk T-Vice nan Tatiana Night Club. Ok. Bal sa pa rive fèt. Enfòmasyon m genyen, paske tikè pa vann. Nou ta vle di, Djakout T-Vice wi. De nan pi gwo djaz nou genyen nan milye a. Yo pwograme, tikè pa vann, bal pa fèt. Bon, gen moun ki pran plezi nan sa, mwen m pap pran plezi ladan. Paske m konprann yon lòt jan. Premye bagay m ap di, pa t gen pwomosyon pou sware sa tou. Pa t genyen l. M pa konnen pwomotè a di bon se Djakout T-Vice depi m fè l la ki gen pwomosyon ou pa l ap fè moun. Sa pa vre ditou. Sa ka rive sou yon fowòm dèfwa ou rete yon nèg lage yon flyer. Ha! Sa, sa yo enpòtan se vre men lè ap pale de pwomosyon pou yon sware oubyen pou yon mizik li gen jan pou l fèt. Gen moun ki la ki pou fè l. Ou se pwomotè w ap met kòb deyò, ou bay djaz la kòb pou l vin jwe pou ou, gwo kòb, fò n ka envesti nan sa yo rele pwomosyon an tou. Paske san pwomosyon sware nou p ap ka fèt oubyen l p ap janm bon. Lòt bagay m ka di ki koz sware sa pa fèt oubyen tikè pa vann, se paske ni Djakout ni T-Vice pa gen anyen k ap mache. Pa gen anyen nèg yo gen la pou mete moun deyò. Anyen! Ok. Djakout soti yon mizik ki se mache sou kote, li pa fè sa l sipoze fè. Bon, m pa konnen si nèg yo t ap tann kanaval pou yo fè pwomosyon, n ap tann. Wi, T-Vice ap byen jwe nan moman an. Wi, nèg yo ap byen jwe. Men pa gen anyen la a nèg yo genyen ki ka met moun deyò. Ok. Grenn bagay ki te ka ede nèg yo, oubyen sware sa a, oubyen pwomotè a, se kanaval. Si kanaval la te fèt, sa pral depan jan rezilta a te tonbe. Tankou T-Vice bat Djakout sou pakou oubyen Djakout bat T-Vice, la a te ka gon atant, moun te ka pral ale nan bal sa pou wè kisa djaz ki pèdi a pral fè. Djaz ki te pèdi nan kanaval la. Men kanaval pa fèt, pa gen pwomosyon, djaz yo pa gen anyen k ap mache. Ok? Se nòmal pou moun pa sou sa. E fò nèg yo wè l tou. E sa gen pou l rive Nu Look, li gen pou l rive Klass, Kay Vibe. Lè nou anlè anlè a, pou nou jwe ansanm nou pa vle. M p ap jwe a tèl djaz, y ap ban nou kòb pou n jwe. Nou fè mizik se pou n fè kòb. Wi, nou fè l tou pou n bay plezi. Men, premye ide a se pou n fè kòb. Y ap ban n kòb pou n jwe, n ap kite ògèy, gwos tèt di n p ap jwe. Jodi a la, lè Djakout vle jwe a T-Vice oubyen T-Vice vle jwe a Djakout la, li kòmanse bese polemik lan. Ok? Sa pou nèg yo fè kounye a, fò yo pa egare. Fò yo di rapid vit la, m oblije antre nan studio pou nou soti bagay. E pa nenpòt bagay, soti mizik cheri w ale ke lè w ap tounen non. Pwodiksyon anraje, bagay move ki ka kenbe moun an alèn, ok, jan ke nou te konn fè l dan le tan. Jodi a, pi fò djaz antre nan bagay fasil, bagay pou tout moun danse la, aprè 2 mwa mizik la fini. Nou bezwen bon pwodiksyon. E sa fè mwen m gen Zafèm k ap vin la, gen ekip mwen m sipòte. Tout lè gen plis djaz, gen challenge, ou menm ki te la deja ou panse bon w fin rive, an chè, y ap pran devan w. Sinon fò w travay. Mwen m p ap pran plezi nan sa k fèt yè swa pou Djakout pwograme a T-Vice. Akoz de kat ki pa vann, fè bal la pa fèt. Men fò nèg yo pran sa tou pou yo di bon ba mesye, bon mesye m wè kote pwoblèm nan ye, ann rantre nan studio, ann al travay. Pou n vin avèk pwodui ki valab. Ok, epi gon jan pou nèg yo jere polemik lan tou. Li vin twò amikal. Fanatik yo, fanatik pa renmen sa. M pa bezwen konn ki rapò nèg Djakout a T-Vice, men pa vin montre mwen nan kamera a. Pa vin montre mwen sou stage, tankou Pouchon se zanmi m, non, pa fè l konsa. Fanatik la pa renmen sa zanmi m. Nou menm nou ka jan l te ye lontan, lè Roberto, lè kanaval avèk Shabba, bagay. Yo te toujou patnè. Men Shabba di l ap bat Roberto depi m kwaze avè w. Se nan tèt Shabba li ye, se nan tèt Roberto. Yo konn sa y ap fè a, men fanatik konnen nèg yo ènmi vre. E pa vre ditou. Ti Reji te toujou ap travay nan studio nèg T-Vice yo. Ok. Gen de bagay konn di nan kanaval. Nèg T-Vice yo konnen sa Djakout pral di, oubyen Djakout konn sa T-Vice pral di wi. Men se yo. Men fanatik yo pa konn sa. Men jodi a nou fè bagay yo twò amikal, twò senpati anvè youn lòt. Tout sa antre an ligne de compte fè sware sa pa fèt. M espere ke nèg yo pran nòt man. Sa fè m vrèman mal. M te prepare m la jodi a, m di bon m pral gen bagay pou m di. Paske Djakout, Shabba pa la, Ti Reji pa la, m pral wè kijan l pral kanpe devan T-Vice. E m te di tou, sware sa, si Djakout fè yon bèk, l ap bon pou li. Men si l ta kite T-Vice bat li, li t ap gen anpil bagay pou l fè pou l remonte pant lan. Bon, se byen domaj li pa fèt. Lavi kontinye. Mesye antre nan studio, soti bagay pou n ba fanatik nou plezi. Ann kontinye non, Disip, Som 150, Gazzman Couleur, fè sa fò, ok. Bèl mizik ki sou dènye albòm nèg yo ki se Loreya. Edo ke du vibe chéri. Lè m di chéri, ay siyati l papa. La chéri m rele l, ok? Ou la?